Kyèt, mesye, kiyès sa? Oh! Jèn gason! Ah! M pa wè depi anba m pa wè w, m pa wè w vin nan zòn nan. Kounye a pa gen lanmen nan bagay yo non, e avi yo fè kounye a? Oh oh! Ah monchè, ah ou tou sou jwèt ou menm. Yè pè a e janm sou la la, kote m vin la. Oh, ok nan figi w la pè a. Ah sa? Wi. Se yon new style li ye wi. Ki stil sa? Ah, e sa k ap kraze lari a kounye a wi. Ah, men, janm sou la. Se kote m vin la, sa di moun ou ka jere. Sa vle di se ou menm sèlman ki ka fè sa. E sèl mwen menm? Sèl ou menm sèl. Oh, a ti nonm sa te la toujou. Bèl ti bagay wi mezanmi. Oh, ti bagay sa tèlman fre, wè m nèg pa ka. Mezanmi, limyè sa, kote w kache? Ki bò? Nan ti mache a wi. Mezanmi, ah, bagay, bèl bagay, bèl bagay. Jan m di w an la. Bèl bagay. Sa vle di se ou menm la ki ka jere m bagay sa. Wi, mwen menm ki ka jere w. Paske mèkredi la, m ap vin kote w. Mezanmi! Ah, mwen se pa yon pwoblèm gason. M ka rezoud pwoblèm yo. Konsa, m ap konn bagay la. Sa. M pa la, bon, m ka rezoud yo. M gon biznis sa m ap fè la tou. On gwo biznis w ap fè. Chapo sa, wè, wè ti koulè chapo sa. Kon a mwen yon chapo tou m vann lòt bò. Ah! Tale, tale, tale. Bèl chapo. Mezanmi, kyèt! Mesye, kyèt! Gade, gade, gade! E jan m di w la. Ou konprann? A di bagay la bon lanmou la, ou konprann? Ebyen biznis lan deja fèt. Men m prale la, byen. M prale. M pa wè. Biznis lan deja fèt. Men m prale la, byen. M prale.